Bonjou, bonswa, se toujou Audrey Sanon. Jodi an nou pap fè ni filozofi, nou pap fè ni spirityalite, nou pap pale de la filozofi, la spirityalite, men nou pral pale de yon bagay enpòtan. Ti liv sa a, li titre Je connais des personnages importants. Kreyòl, Mwen konnen kèk pèsonaj enpòtan, Odette Roy Fombrun, se edisyon Henri Deschamps. Des personnages importants. Je crois que liv sa a se pou timoun preskolè. An nou gade ansanm avèk mwen. Yo pale de Christophe Colomb, Vasco de Gama. Yo pale de Montezuma. Yo pale de Toussaint Louverture. Yo pale de Simon Bolivar. Yo pale de José Marti. Yo pale nou de Jomo Kenyatta. Yo pale de Martin Luther. M ap raple nou sa se ti liv pou preskolè. Nelson Mandela, trè byen. Yo pale de Johann Gutenberg. Se byen. Yo pale de Louis Pasteur, Thomas Edison. Preskolè, wi, an Ayiti. Alexandre Graham Bell. Marie Curie. Yo pale de yon pakèt pèsonaj ki enpòtan. Men nan liv sa a ki fèt pou Ayiti sa a, pou timoun lekòl ann Ayiti, des personnages importants, gon remak. Pale de yon pakèt pèsonaj enpòtan. Yo pale de Pierre Toussaint. E li fini avèk Mère Teresa, 1910 a 1997. Nan liv sa a, pèsonaj enpòtan pou timoun lekòl ann Ayiti, Jean Jacques Dessalines pa mansyone. M ta renmen poze. Malerezman, Odette Roy Fombrun n'est plus, men edisyon Henri Deschamps toujou la. Ede m pataje videyo sa pou Henri Deschamps reponn nou. Poukisa nan pèsonaj enpòtan sa yo, Christophe Colomb la, Toussaint Louverture la e Jean Jacques Dessalines pa mansyone nan pèsonaj enpòtan nan yon liv dekòl preskolè ann Ayiti. M ap tag espesyalman Bilolo Kongo, revolisyonè. Ede m pataje ti videyo sa a. Ede m fè l jwenn moun sa yo ki konsène. Paske si n ap pale de lekòl, si n deja nou nan preskolè, Deja se depi nan mantalite timoun yo pou n ap ba yo sa ki enpòtan pou yo vini moun tout bon nan peyi sa a. E dan pèsonaj enpòtan, Jean Jacques Dessalines pa mansyone nan yon liv dekòl ann Ayiti pou timoun preskolè. Ede m pataje videyo sa a, ede m poze yo kesyon poukisa pèsonaj enpòtan sa yo Dessalines pa ladan l. Se te mwen menm Audrey Sanon. M konnen nou renmen m anpil, ede fè vwa sa rive kote pou l rive.